Premye Minis Ariel Henry retounen nan peyi a aprè l te fin patisipe nan reyinyon ak prezidan e chèf gouvènman peyi manm caricom yo nan Trinidad and Tobago. Premye Minis Ariel Henry bay yon konferans de près pou l esplike rezon vizit li aletranje sè dènye jou. Yon ekstrè nan deklarasyon Premye Minis Ariel Henry. Mwen sot Trinidad e mwen pwofite pandan n al Trinidad lan, nan 50yèm anivèsè caricom lan, pou nou kontinye plede kòz Ayiti. Pandan 3 jou nou te fè Trinidad yo, 85 pousan de sa k te pale a, se te de Ayiti. Mwen rankontre chèf deta, chèf gouvènman ki soti nan caricom, men ki soti tou nan Afrik, ann Azi, nan Mwayen Oryan. Tout moun dakò, fòk sitiyasyon an chanje ann Ayiti. Yo tout dakò pou ba nou yon kout men e sou kijan y ap ba nou li. Minis zafè etranjè a pa retounen avèk nou. L ale Nouyòk, nan Nasyonzini, kote gen desizyon ki gen pou pran nan dosye Ayiti a. Mwen vle di tout frè m ak tout sè m nan peyi Dayiti, sèl objektif gouvènman sa a genyen, se fè bon jan eleksyon pou remèt mayèt lan bay pèp ayisyen pou l chwazi moun li vle mete nan tèt peyi a. Mwen vle di tout moun tèt frèt. Sèl inite, bon jan inite a, se pou tout mèt, se pou nou tout nou mete tèt nou ansanm pou nou soti peyi a nan sa nou ye a. Nou bezwen lapè. E se pa bandi ki pral ba nou l. Premye Minis Ariel Henry te pwofite reponn kesyon sou ankèt k ap mennen sou asasina prezidan Jovenel Moïse. Yon ekstrè nan deklarasyon Premye Minis Ariel Henry. Enstriksyon an ap kontinye isit ann Ayiti e ayè. Men gen deja nan dosye sa a, gen yon moun ki kondane Ozetazini. Pou gouvènman an se enpòtan ke prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. E n ap fè tou sa k nan pouvwa nou pou nou ede pouvwa jidisyè lan avanse nan dosye sa.